Hello. Se mwen ankò, wi. Ou fèk kòmanse wè m, pa vre? Ok. Nan dènye videyo a, nou t ap pale de adjektif, pa vre? E se nan dezyèm paj la. Kounye a, nou nan kòmansman twazyèm paj la, nou toujou kontinye avèk adjektif la. Pa vre? E nou wè, premye sa n ap wè nan twazyèm paj la, se adjektif demonstratif. Ok? Demonstratif la se montre. Nan demonstratif la nou wè montre. Kijan nou tradui sa nan lang pa nou an? Nou di sa a, sa a. Ok? So, adjektif demonstratif, tankou premye egzanp nou te genyen an, this book. This book is new. Liv sa a nèf. Wè? So, nan lang pa nou, nou rele sa a, w ap montre liv sa a. Sa an anglè se this. This. Nan adjektif demonstratif la, nou gen, nou di plizyè fason. Si sa w ap pale de li a li pre, oubyen si li lwen. Konprann? Si li pre, li itilize this pou on sèl, li itilize these pou plizyè. Ok? Kòm ou kapab li nan sit la, this pou on sèl, these pou plizyè. Si sa w ap pale de li a li lwen, oubyen ide w ap pale de li a se yon bagay ki lwen, konprann? Paske ou pa oblije yon bagay, non? Paske gen nan se yon ide tou. Donk, si sa w ap pale de li a se yon bagay ki lwen, ou itilize that. That. Malerezman, nou menm nan lang pa nou, nou pa fè okenn diferans ant sa ki pre a avèk sa ki lwen an. Konprann? Nou kenbe l nan tèt nou. Ok? Paske lè nou di sa a, pa vre? Men sa yo, tankou nan dezyèm egzanp nou te genyen, these books are new. Liv sa yo nèf. Ok? So, books, yo pliryèl, pa vre? Se plizyè liv. Kounye a n di sa yo. Books sa, liv sa yo. Ok? Si se yon sèl, nou di sa, nan lang pa nou, nan kreyòl la, si se plizyè, nou di sa yo. So, an anglè, se this and these. Pou sa ki pre, that e those pou sa ki lwen. Ok. Apre sa, nou vin wè pwonon demonstratif. Ok? Pwonon demonstratif, pa vre? Se menm jan, menm bagay avèk adjektif yo, men yo menm yo pa akonpaye yon non. Pwonon yo ranplase non an. Ok? Tout bagay esplike la. Pa vre? Nou gen menm kèk egzanp, pa vre? Tankou nou gen premye egzanp la ke nou pran pou nan pwonon demonstratif la, nou gen Maria does not want this. Ok? Nou tradui li pa Maria pa vle sa yo. Ok? So, ou wè these nan, li pa gen okenn non ki swiv li. Sa vle di nou menm pou kont pa nou k ap pale a, nou pa konn kisa l pa vle yo. Pa vre? Si pa egzanp, se non yon istwa sa te ye, ke nou te deja rankontre nan istwa de kisa yo t ap pale, nou ka konnen de kisa y ap pale. Men jan ti fraz sa ye la, Maria does not want these, so nou pa konn kisa l pa vle a. Men nou konnen gen yon bagay ke l pa vle, pa vre? Ok, e an demonstratif lan, se these, pou eksprime se yon bagay ki pre, pa vre? Ki petèt kenbe nan men nou menm, pa vre? N ap pale de bagay ki pre. Epi nan lang pa nou an, nou tradui pa sa yo. Se menm jan avèk adjektif lan, pwonon an, nou tradui menm jan an tou. Ok, Maria pa vle sa yo. Ensidsuit pou lòt egzanp yo. Ok, apre sa nou vin wè adjektif posesif. Ok, adjektif posesif la, nou wè posesif, ou wè, tankou moun ki gen yon bagay, ou konprann? Sa se pa m li. Ou konprann? Yon moun ki posede, ou konprann, tankou w ap pale yon moun ki gen anpil bagay. A, misye se yon moun ki posede, wi. Ou konprann? So, li gen anpil byen. So, se nan sans sa, posesif la, wi. Sa se pa l. Ok. So, nou wè, nou gen egzanp yo la. Si se pa yon bagay, se pou mwen, ou di my. Pa vre? My tèl bagay. My glasses. Sa glasses, pa vre? E my goggles. Se linèt pa m, sa se linèt pa m. These are my glasses. Ok? Ok, si se pou ou di your, your, ok? Nou wè la, se Y-O-U-R, your, ok? Si se pou yon gason, ou di his, non? Si se pou yon fi, di her, her tèl bagay, her purse, valiz manmzèl. Ok? Oubyen valiz, yo rele sa purse an anglè. Ok? Ainsi de suite. Nou ba twa ti egzanp la. Kay mwen se my house. This is my house. Wè, sa se kay mwen. Ok? Mwen fè sa m vle la, mwen fè se kay mwen. This is my house. Alright? M pa kwè kote w ap gade m la, se pou mwen non li ye. Petèt kote m chita, m ka di, this is my house. Men se pa vre, e pa lakay mwen m chita. Alright? Dezyèm egzanp se plim ou, your pen. Plim sa se pou ou li ye, m di, this is your pen. Sa se plim pa w. Twazyèm egzanp la, chemiz li, his shirt. This is his shirt. Sa se chemiz pa l li, his, pou li. Ok, his shirt. Ok? So, lè nou fini avèk kèk egzanp nou gen la, nou gen kèk egzanp antre brakèt pou eksprime posesyon, avè, tankou si se pou yon bagay w ap eksprime posesyon, tankou nan egzanp nou gen la, the color of the tree is green. Yo itilize mo sa of tou nan fraz yo pafwa, lè se pou yon objè ke yo vle eksprime posesyon. The color of the tree is green. Koulè pyebwa sa a se vè. Ok? Koulè pyebwa a se vè. E pa koulè pyebwa sa a, non, wè m di sa a pa egzanp, e pa erè, men se pa sa a, se the color of the tree. Se pa the color of this tree. Si yo te di of this tree, nou te ka di koulè pyebwa sa a. Men yo pa di this, yo di the, the. So, se yon atik ki devan, pa vre? Se pa yon adjektif posesif ke l ye. So, nou di koulè pyebwa a, pyebwa a, pyebwa a, ok, pyebwa a. Alright? So, fò nou wè diferans la, wi. Ok. Dezyèm egzanp nou genyen an, the worker's hat is big. Ok? Chapo travayè a gwo. Ou wè sa se yon lòt fòm kote yo eksprime posesyon, kote sa nou mete yon ti apostwòf avèk S dèyè li pou eksprime posesyon, pa vre? Pou eksprime ke se bagay ki pou li an. The worker's hat is big. Chapo travayè a gwo. Ok, nou gen de egzanp nan menm kategori a. Nou gen Pierre new car's color is red. Koulè machin nèf Pierre a se wouj. Ok, Pierre new car's color is red. Ok. E finalman, wè, lè, pa egzanp, moun montre posesyon an, kote se pou anpil moun ke li ye, wè, yo annik mete yon ti apostwòf nan dèyè mo a. Ok? Apre sa, kisa nou genyen ankò? Nou gen anpil lòt egzanp la. N ap kontinye. M pa vle fè videyo twò gwo, kòm mwen te di nou, pou akoz data ki ka pran. Li ta toujou trè bon ke n ale nan yon cybercafé, pa vre? Pou nou swiv klas lan. Konprann? Pou nou bat bèk nou. Men si ke nan telefòn nou, nou ta wè ke y ap chaje nou pou data, lè n ap itilize telefòn nou pou nou swiv kou a. Ok? Apre sa, nou gen mo e pwonon pèsonèl, bagay sa nou wè lontan, nou wè depi nan kòmansman kou a, pa vre? Ak pwonon pèsonèl, mwen, ou, li, nou, bagay sa nou wè yo deja, pa vre? Apre sa, nou vin wè pwonon refleksif. Pwonon refleksif la, nou te deja mansyone yo san ke nou pa t janm peze sou li, ou konprann? Men kounye a nou jwenn la. Tankou w ap di mwen menm, an anglè se myself. Konprann? Nou sa vle di mwen, pou l ajoute de menm nan dèyè li, se myself. Ou menm, se yourself. Li menm, se himself. Son fi, se herself. Ainsi de suite. Nou wè yo la, yo nan papye a. Ok? Apre sa, nou vin gen pwojè e pwonon objè. Nou te wè deja wè complément d'objet direct et indirect. Nou vin gen pwonon objè yo. Nou gen objè endirèk yo. Lè yo refere avèk moun, Konprann? De kiyès, e pwonon objè dirèk yo, lè yo refere avèk yon bagay, yon objè kèlkonk. Ok? So, nou wè tout bagay sa yo deja. Gen lè nan paj sa, nou pa tèlman gen anpil bagay pou nou pale nan videyo a. Ok? Apre sa, nou nan prepozisyon. Prepozisyon, se pa tèlman bagay pou nou pale de yo. Apa de definisyon, apre sa, kisa yo vle di. Se pa bagay ki difisil. Konprann? Apre sa, nou vin wè advèb. Nou deja wè advèb deja avèk adjektif yo, kote te fè adjektif yo tounen advèb, lè ajoute ti sifiks lan dèyè li, konprann? Nou wè sa yo deja. Ok, men nou gen plizyè tip de advèb, advèb de manyè, advèb de tan, advèb de lye, tout sa, tout mansyone la. Ok? Alright. Ki vle di, videyo twazyèm paj la, se yon ti bagay tou piti ke li ye. Epi nou menm, nou sèlman gade nan paj la, li li, epi bat bèk nou. Ok? So, n ap kanpe la pou twazyèm paj la. Alright, my babies. Bye bye.